Jenerasyon sandwich sa pou moun ki te monte yon ti jan ta, nou di tout moun byenveni. Si se premyè fwa ke w avèk nou sou liy nan, nou di w byenveni, nou kontan ke ou la. E nou vle ke w prete atansyon a sa ke w sot tande a e tout sa ki pral fèt. Nou pral gen yon moman toutalè kote ke ou pral gen okazyon, si w vle, pou w pataje avèk nou kèk kesyon, oubyen pou petèt ou ladann e petèt ou ka pataje eksperyans ou, pa twòp tan, paske a 9 è 15, si Dye ve, n ap kanpe pou nou priye pou tout moun ki bezwen lapriyè konsènan sijè sa. Men de twa lòt ti koze m te vle di tou. Jan sè Edmond di w la, si w te antre yon ti jan ta, jenerasyon sandwich la, an anglè, we call it the sandwich generation. The sandwich generation describes, li dekri yon moun ki jwenn tèt li nan mitan de jenerasyon. Nan mitan jenerasyon ki te vin avan l lan, epi sa k vin apre l la nan fanmi l. So, sa vle di, ou gen paran w yo, oubyen granparan w yo, jan sè Edmond te di, epi ou gen pitit ou avèk pitit pitit ou. Men vrèman, se ant paran w avèk pitit ou yo ke w ye. Oke? Epi, kounye a, tout moun bezwen w. Ou se fwomaj nan mitan de mòso pen sa yo. Tout moun bezwen w, sè Edmond sot di nou. E lè w gade pou w wè, non sèlman ou menm ou gen pwoblèm pa w, paske lè w rive, si Bondye pèmèt ou rive nan laj sa, pou w gen timoun ki gran ase, oke, e paran k ap aje, se yon benediksyon ke l ye, men benediksyon sa tou li mache avèk challenge pa l. Sa vle di ou menm ou kòmanse antre nan yon laj kote doulè kòmanse vini, ti pwoblèm sante kòmanse vini tou. So, non sèlman ou gen tèt pa w pou w pran swen tèt ou, non sèlman ou ka gen, ki jan m te ka di, ou ka konsène, pa vre, de laj k ap ogmante sou tèt ou e sa ki vini avèk laj. Chak jou ou wè ou pèdi yon bagay nan kò a, ou pèdi yon bagay nan fason ke w fonksyone. Epi kounye a, men ou menm ki gen paran ki gen dwa vin chita sou do w. E paran sa yo gen de fwa, byeneme, se pa tout tan non ke timoun nan santi ke se, pa timoun nan non, ke moun nan, pitit la, santi ke se responsablite l. Gen de fwa, gen frè e sè, yo tout disparèt, epi se moun nan sèlman k ap pran swen paran. Gen de fwa tou, menm paran sa a ke w ap pran swen l nan, ou pa pitit ki prefere l, li ka gen lòt pitit ke l prefere ki pa menm mande pou li menm. Epi moun sa li menm tou li ka ba w move jan. Ou konprann? Ou ka oblije chanje tout lavi w pou akomode moun sa, paske se pa toutan yo planifye, yo fè plan pou lè yo rive nan granmoun, pou bagay yo vin yon ti jan fasil pou moun k ap pran swen yo. Gen de fwa ou pa gen anyen nan men w, epi se ou menm ankò ki responsab yo. Gen de fwa tou, ou gen dwa se yon moun ki marye. So sa vle di ou gen yon mari pou w jere nan kay la, epi men paran w ki vin nan men w, epi kounye a sa gen dwa gen anpil, anpil efè negatif sou maryaj ou. Ou wè kalite de strès moun sa yo k ap fè, ki antre nan lavi moun nan. E kounye a, san pale de lòt bò jenerasyon an, lòt mòso pen an, timoun yo. Ou gen timoun, nou di timoun paske se pitit ou, men anpil nan timoun sa yo se granmoun yo ye. Pa vre? Lè w ap gade yo, ou gen dwa wè ke yo nan 23, 24, 25 an, epi w wè y ap aji tankou timoun ki gen 12 an. Yo gen 23, 24, 25, 26, rive menm a 30 an menm, epi w wè jan y ap viv, ou poko wè anyen ke yo prepare pou lavi yo, okontrè se sou ou y apiye. Okontrè se ou menm y ap mande 10 dola pou yo met gaz nan machin yo. E yo p ap tande w, yo pran, gon pastè m t ap tande ki di anpil fwa, mesye dam sa yo pran lakay yo, yo mete l chita anndan lakay pa w la. M sonje sa te vrèman make m lè pastè a te di sa, paske nou tout nou se Ayisyen, nou konnen pawòl ki di, granmoun pa rete avèk granmoun. Ebyen, jèn moun sa yo, piti moun sa yo ke nou fè yo, lè yo rive nan laj sa, nan 25, 30, yo pa timoun ankò. Lè yo sòti, ou pa ka di yo, 10 è pa ka pran w nan lari ankò. Èske w konprann? Yo granmoun, ou pa ka di yo, ou pa ka al tèl kote ankò. Menm lè ke stil de vi yo, gen dwa se yon lòt koz strès pou ou, paske ou pa renmen jan y ap viv, ou pa renmen chwa ke yo fè nan lavi a, men yo pa nesesèman kite kay la, yo anndan kay la, e ou pa ka di yo sa pou yo fè, nan yon sans, èske w konprann? So, se kòmsi yo pran kay yo, yo pran sa yo vle fè a, si se yon chanm yo gen nan kay la, ebyen yo pran tout granmoun yo a, yo mete l anndan kay pa w la, epi kounye a se ou menm ki oblije gen de fwa ap mache, paske gon bagay tou avèk jèn moun sa yo, w ap wè ke mantalman yo pa, anpil nan yo, Yo pa fò jan ke ou menm ou te fò lè w te nan laj yo. Ou ka gade tèt ou di, men lè m te nan laj ou, m te gentan ap fè timoun, m te gentan gon fanmi, m te gon travay m ap jere, m te vrèman responsab, men sa k pase nou? Nou menm, nenpòt ti bagay, ou wè yo menm, yo di yo prèt pou yo tiye tèt yo, yo prèt pou yo antre nan depresyon, eksetera. So, ou gen tout sa w ap jere. E jan sè Edmond te di tou, nan jenerasyon sandwich sa tou, ou gen dwa gen timoun ki nan prizon, so fò w fè pwovizyon pou yo. Se yon moman ki vrèman, vrèman difisil pou moun sa yo ki nan sitiyasyon sa a. Kote ke anpil nan yo, ou gen dwa, paske m fè eksperyans avèk yo nan travay mwen, anpil nan moun sa yo, nou rele yo caregivers, yo gen dwa tonbe, w ap wè yo mouri, epi tout lòt moun ret vivan. Se yo k ret mouri paske sa k fè sa. Lè lè a pou y al fè check-up nòmal yo, yo pa al fè l, paske yo pa gen tan. M ap ba yon egzanp, epi nou pral rantre nan questions and answers, nan Q&A. M sonje lè manman m te fèk vini avèk mwen, epi lè sa, li te konn, non, non, 1 an ou 2 zan apre ke li te vin avèk mwen. So, 1 an, 2 zan, lè li te fèk vini, li te konn leve, mache, li pa t gen pwoblèm. Li te gen yon ti pwoblèm balans, tou piti piti, men li pa t gran choz. Li te ka leve nan chanm nan, al nan twalèt, nou konn al mache deyò a, ou konprann? So, li pa t mal ditou. Men 2 zan apre, balans lan vin vrèman afekte paske nou tout, nou menm ki konnen mwen, nou konnen manmi fè Parkinson's. So, balans lan vin vrèman afekte, men tèt li kòmanse pati tou. So, pou li menm, li pa gen pwoblèm balans. Li ka leve, li fè nenpòt sa l vle. E pandan ke l leve pou l fè nenpòt sa l vle a, detanzantan ou tande bim, se tonbe l tonbe. Men kounye a, w ap di l pa leve. Manmi, si w ap leve, tanpri pran wòkè a. Ou mèt di l sa 1000 fwa, li di w wi, men chak fwa l ale, li bliye. Li bliye. So, gen de fwa l ap leve, ou pa konn kisa pou fè, paske ou mèt mete l chita, ou di l pa leve, ou poko fin di l pa leve a, l gentan bliye. Depi w vire, l gentan bliye. Èske w konprann? So, kounye a, nan ki pwoblèm mwen te vin jwenn tèt mwen? M vin jwenn tèt mwen nan yon pozisyon kote m pa ka dòmi. Lajounen fò m avèk li pou m fè si oubyen fò l gon moun avèk li lajounen. So, lajounen fò l gon moun k ap veye chak fwa l leve pou fè si li pa al nan twalèt la kote l ka tonbe. E l tonbe anpil, byeneme. E mentnan, nan nwit kounye a, lè w ap eseye fè yon ti dòmi ou menm, l ap leve, li nan tout kay la, epi se bim, w ap tande bim, bim, bim. Gon lè manmi tonbe, se anndan yon klozèt m al jwenn li. Li tonbe, li vire, l woule, li vin, m vini, m soti nan chanm nan, m ap chèche l, m pa wè l, kè m sote. Lè m gade, m wè manmi anndan yon klozèt paske li tonbe. Kounye a, w ap di, ok, kisa k pi bon, Letènèl? Èske alepòk nou te konn fè terapi avèk li pou l gen fòs, pou l mache, pou l sesi, sela, men tèt la pa bon. So kounye a nou vin nan yon pwoblèm kote n ap di men èske li bon pou nou fè terapi a oubyen èske nou dwe kite l pou l rive nan yon pwen kote l pa ka leve pou l ka pa fè tèt li mal? Ou yon sitiyasyon, ou yon strès. So se jis pou montre w, pou ba w yon ti imaj de sa ke moun pase lè w nan jenerasyon sa a. So ou menm ki gen manman w, ki gen papa w, ki Bondye fè yo gras, yo ka fè tout aktivite yo, yo nan yon laj, manman m gen 76 an, e nan moman sa, li pa ka fè anyen pou tèt li. So, sa vle di se yon timoun, yon timoun, yon granmoun timoun, oubyen yon timoun granmoun mwen gen nan men m. So, menm pou l vire, se yon kabann, se mwen k pou vire l bò chak 2 zèdtan, li pa ka vire pou kont li. Ok? So, se imajine, m toujou di se mwen k ap viv pou manmi. Se mwen k wè tout sa l bezwen pou m fè l pou li. So, li vrèman difisil, byeneme, nan jenerasyon sandwich sa. E mwen gen timoun yo, e nou tout tou, nou gen timoun ke n ap veye sou yo, ke nou dwe la pou yo, ke nou dwe fòme, nou dwe ede yo pandan ke y ap antre nan lavi a. E ou gen pwòp vi pa w, avèk sa ke w vle fè. W ap gade laj k ap monte sou ou, ou konnen jou pa w yo konte, ou pa konn konbyen w rete. So, se yon moman ki vrèman, vrèman, vrèman difisil. Ou gen tout sitiyasyon sa yo kote ou dwe deal ansanm avè yo. Gen ki konn anpite, ki konn pèdi on pye, de pye, on bra, de bra, ou wè. Donk genyen ki konn sibi dè entèvansyon, dè operasyon ki konn pèmèt yo pèdi dè zògàn nan kò yo, gen konn pèdi sen, yon seri de pwoblèm konsa. Donk ou menm, ou bezwen anpil kouraj. Ou bezwen konnen kòman pou deal avèk tout sitiyasyon sa yo. Genyen tou ki konn soufri a de gwo maladi, maladi ki gen kant ladan, nou konn tande maladi sa a. Kote ke, ebyen, doktè anonse yon movèz nouvèl. Doktè deja pou te di dwa nonb dane paran w, manman w, papa w gen pou rete pou viv sou latè. Epi vwala ke ou menm ou pa t janm espere sa, e paske paran la trè byen, li pa janm gen pwoblèm, epi toudenkou li gon doulè, lè l ale, yo di, a, men tèl kansè revele tèl kote nan tèl ògàn, ebyen, li gentan nan stad avanse. Pa menm gen operasyon k ka fèt. Tout bagay sa yo, fòk ou di l ansanm avè yo anndan jenerasyon sa. Nou wè tout difikilte sa yo. Kisa ke nou kapab fè? Ya, nou bezwen de sipò, nou bezwen sipò finansye, paske bagay sa yo, yo konn vini avèk de sitiyasyon ekonomik, de pwoblèm ekonomik, e pwoblèm sa yo tou, yo konn vini avèk fatig, gwo fatig. Ou menm ki ap deal avè yo, yo ka vini avèk depresyon, yo ka vini avèk anpil strès. Donk, konsèy nou bezwen nan moman sa yo, nou bezwen ale a la priyè, nou bezwen konsèy. Ok, nan Bib la, lapawòl. Nou bezwen chèche gen yon, akote de Jezi ki yon meyè ami, nou bezwen genyen yon bon zanmi tou. Men bon zanmi sa yo, nou kapab jwenn yo ke nan levanjil. Nou pa kwè nan mond lan w ap jwenn yon bon zanmi kote ke ou ka pataje. Paske dèfwa tèt la konn tèlman chaje, ou pa ka kenbe tout pou kont ou. Non sèlman ou dwe ale a la priyè, men ou ka gen yon zanmi ke ou konnen, ou ka fè konfyans, ou ka pataje, ki ka ede w dan lapriyè, ki ka ba w konsèy, ki ka menm ede w tou, ba w yon kout men tou nan sans sa. Ou ka gen de fanmi ki pwòch ou tou, ki vini ede w tou nan sitiyasyon an. Donk, nou pa dwe ou nan tout pozisyon sa yo pou ap boule dè zè o deyò, epi a la mezon, ou pa ka dòmi, ou gen paran pou okipe, ou gen jèn adilt yo ki akouche, gen bebe, gen tout, pitit pitit, tout sa. Donk, ou p ap kapab kenbe. Ou dwe kapab jere sitiyasyon an. Premyèman, ou prale fè konfyans a Dye pou ale dan lapriyè. Dezyèmman, ou dwe yon moun toutan k ap li Bib la pou jwenn de konsèy salitè. E ou bezwen de bon antouraj, bon ankadreman de bon zanmi nan levanjil tou, ki ka vizite w, ki ka ede w dan lapriyè, ki ka sipòte w. Epi ankò, ou bezwen konnen kòman pou jere tout moun sa yo ki bò kote w la. Kijan, gen granparan yo, ou kapab pale avè yo, ou kapab rakonte yo dè zistwa, ou kapab pote dè foto, ansyen foto ba yo, tout sa ou konnen ki ka rejwi kè yo, ou kapab fè l paske lè yo an sante, se pou ou l ap bon. Tout sa ki ka konstitiye a ba yo yon bòn sante, ou dwe aplike l. Dè resèt ki genyen dè aliman, alimantasyon e ki kapab pwokire yo de la sante, ou dwe chèche konnen kisa ki bon pou ba yo manje, kont teni de maladi ke yo soufri. Ou konnen ou gen paran ki gen blood pressure, ebyen ou pa pral, w ap ba l lo sodyòm. Ou genyen de paran ki genyen ki vrèman obèz, ebyen w ap chèche nouriti ki pa gen twòp grès, ki pa gen twòp fat, pou bay moun nan. Ou toujou ap chèche, toujou a la rechèch de bòn nouriti, bòn alimantasyon, ok? Donk, ou toujou ap chèche tou kote ki bay de sèvis e pou adilt, yo kapab deplase avè yo ale nan desè, ale nan de anbyans kote ke yo kapab rejwi yo, yo kapab pase yon moman de pwomnad nan, ou ke dwa ale nan pak, tout sa, ou toujou ap fè de pwogram, ou toujou ap panse, ou toujou ap reflechi, tout sa ki bon pou kapab ede granparan e osi pitit, pwòp pitit pa w ki osi sou responsabilite w. Donk, se yon responsabilite ki laj, kote ke ou menm se omilye ou ye, w ap deal a tout sitiyasyon sa yo. Donk, ou menm pèsonèlman, ki nan jenerasyon sa k ap deal a sitiyasyon sa yo, konsèy nou pou ou, se pran tan pou tèt ou tou. Pandan ke w ap ede les enfants, les petits-enfants, les parents, les grands-parents, ou menm ki nan jenerasyon sandwich ki sitiye nan mitan yo, pran swen tèt ou tou. Ou bezwen fè yon sòt de ajenda kote ke ou fè yon orè kote ke ou pran yon tan pou, yon tan pou divèti, yon tan pou pase e pou sèl ou menm sèl a Bondye, yon tan de priyè, wè, yon tan de rejwisans, yon tan de pwomnad, fò w pran yon tan pou, menm kan ou pa ka vwayaje ale lwen, men ou ka fè de sòti pou kapab ede tèt ou, paske ou pa kapab jere estrès pandan lontan, sinon w ap tonbe malad. Si ou gon estrès pandan lontan, ou ka tonbe an depresyon. Donk, tout bagay sa yo, ou dwe evite yo, ou menm k ap ede, pou ou menm pou kapab rete an bòn sante, ou dwe gen dè zè de somèy, ou pa dwe rete san somèy pandan ke w ap ede, epi ou menm ou pa manje, ou pa dòmi, w ap kalkile, en? Donk, ou menm, ou dwe pran swen tèt ou pou kapab pran swen dèzot, paske charité bien ordonnée, li kòmanse pa soi-même. Donk, non sèlman epi ou kapab pratike espò tou, gen lamach, gen tout sòt de espò ou kapab pratike pou tèt ou, e l ap ede w anpil. Epi, toujou chèche de bon konsèy nan Bondye, w ap jwenn sa. E toujou rete dan lapriyè. Nou kapab refere w a Galat 5 tou, ki gen fwi de lespri yo. Galat 5, ki genyen fwi de lespri yo, n ap ba ou yo, k ap ede w, paske travay sa e pa yon travay ki fasil. Sitou ke lè paran yo malad, yo konn iritab. Yo konn iritab. Genyen ki difisil a jere, genyen ki pa obeyi fasil, genyen mentenan ki vrèman yo rebèl. Donk, ou bezwen ale nan Galat la. Tyeke pou wè si ou gen lanmou Bondye nan kè w. Si w manke l, ale dan lapriyè. Ou bezwen lajwa. An depi de tout difikilte ou ka rankontre nan mitan jenerasyon sa, ou menm ki sitiye nan jenerasyon sandwich la, e ou bezwen lajwa. Kèlkeswa moman difisil la, ou bezwen lajwa. Jezi kapab ba w lajwa. Ou bezwen lapè. Ou bezwen lapè. Ou bezwen pasyans. Pasyans lan, si w pa genyen l, w ap koule. Ou bezwen pasyans ak timoun yo. Gen timoun ki teti, gen timoun ki rebèl. Ou bezwen pasyans avè yo. Ou bezwen pasyans avèk jèn adilt yo ki konn pa vle tande. Lè granmoun ap pale, ki konn refize tout konsèy. Dèfwa se lè yo tonbe nan sitiyasyon, yo di, a, manman te pale yo, papa te pale yo, dèfwa li konn twò ta. Ou bezwen pasyans avè yo. Ou bezwen labonte. Ou bezwen bon malgre tou. Ou bezwen bon pou kapab deal avè yo, fòk ou gen bonte lakay ou. Ou bezwen benignite, ou bezwen fidelite. Ou bezwen fidelite, ou bezwen ladousè. Kèlkeswa fason yon timoun kapab reponn ou, ou bezwen dousè pou ou menm, pou pa twò eksite, pou pa ale a la kolè, pou kapab konnen ki direksyon w ap pote lè yon timoun, lè yon jèn adilt manke w respè. Yon jèn adilt manke w respè, ebyen kòman e ki jan pou rezoud pwoblèm sa a? Èske se fight ou pral fight? Èske ou pral di tak o tak? Non. Se avèk la dousè ou kapab rezoud sèten pwoblèm. Ou bezwen tanperans. Ou bezwen tanperans. Paske ou konnen yo gen anpil nan men w. Dèfwa, konn gen de randevou mediko, kay doktè, apwentman, fòk ou la pou tande sa doktè an di, tout sa, paske lè paran yo, sitou granparan yo gen neglijans, ebyen, ou menm, w ap, menm, e paran ap peye konsekans, ou menm tou w ap peye konsekans. Neglijans, nou wè neglijans voye anpil moun anba tè, nan yon sans kote ke, ebyen, ou pran two ta. Ou pran two ta, twòp neglijans. Ou te gen yon apwentman pou ale avèk granparan, ebyen ou pa ale, pandan se tan ke tansyon an te monte, ebyen lè l rive a lopital, yo di ke se two ta, li gentan atake brenn li. Donk, nou pa dwe fè neglijans, nou dwe vrèman mande Bondye latanperans, pou nou pa gen neglijans, pou nou gen dousè, latanperans, tou sa. Se Galat 5 ki kapab ede w a jwenn solisyon pwoblèm sa, paske san Sentespri Bondye nan lavi w, san Sentespri Bondye nan lavi w, ou p ap kapab deal a sèten pwoblèm. Lè ou anndan jenerasyon sa yo, lè ou nan mitan antre pitit ou, pitit pitit, e osi lè paran e lè granparan. Fò mwen di w ankò, li egalman yon ministè. Li egalman yon ministè. Se pa tout moun ki gen chans pou Bondye pwolonje lavi yo, kote ke yo kapab elve dè zanfan, yo kapab gen dè peti zanfan, e yo kapab, manman yo kapab la, paran yo kapab la, granparan yo kapab la. Se yon benediksyon, e an menm tan tou, se yon gras li ye, se yon ministè ke li ye, se yon ministè. Kote ke w ap ede, se ou menm k ap ede, w ap kontwole, w ap siveye, w ap pran swen dè zanfan, dè peti zanfan, dè paran, konsidere l kòm yon gras. Si w mete l tankou yon fado, l ap vrèman yon fado pou ou e l ap lou sou do w. Men si w rantre ladan l kòm yon travay w ap fè pou Bondye, paske nou konnen premye kòmandman, li ale anvè lè paran. Li di nou ke fò nou onore paran yo, se premye kòmandman. E m te tande yon prèch nan semèn nan ki di lè ou echape de premye kòmandman sa a, lè ou pa aplike l byen nan lavi w, ou kapab, ou p ap aplike okenn lòt kòmandman. Si premye a ou pa ka aplike l, ou pa fè okenn efò pou aplike l, ebyen se tout lòt yo, ou p ap kapab aplike tout lòt yo. Premye kòmandman an se pou onore paran. Donk, ou kapab fè l devni yon ministè kote ke non sèlman w ap ede lèzanfan, w ap ede lè peti zanfan, w ap ede lè paran, an menm tan w ap travay pou Bondye tou. W ap travay pou Bondye. E lè w ap travay pou Bondye, rekonpans ou, e se nan men Bondye l ap ye. Se nan men Bondye l ap ye, paske se fwi sa, se jis dan letènite ou pral rekòlte. Ou pral rekòlte. Donk, e an menm tan, pandan w ap fè travay sa, ebyen, yon moun k ap gade konpòtman w, k ap gade atitid ou, non sèlman y ap aprann de ou, non sèlman w ap bay bon egzanp, e an menm tan, ou ka preche levanjil san ke ou pa menm ouvri bouch ou. Yon pasyans w ap pran avèk yon paran, yon pasyans w ap pran avèk yon pitit pitit, en, sitou lè yo nan laj anfans, yo pa tande, wè, yon pasyans w ap pran avèk pwòp pitit ou, fason ke ou respekte yo, fason ke w ap viv avè yo. Ya, ou kapab ap preche levanjil la, ou kapab ap evanjelize, evanjelize san ke ou pa ouvri bouch ou. Donk, nou kapab di w an gwo ke li se yon bèl eksperyans, menm kanta li gen difikilte ladan l, paske Bondye pa di nou n ap gen yon vi fasil sou latè a, nou deja konnen sa. Nou pa dwe ap give up. Nou pa dwe ap give up. Nou pa dwe ap give up. Non, nou dwe antre nan batay sa a e pou nou travay pou Bondye ladan l, pou nou pran l kòm yon ministè. Ou menm ki nan jenerasyon sandwich lan, nou di w pa dekouraje ladan l, pran kouraj. Bondye ap ba ou fòs, l ap ba w tout zam, l ap ba w tout zam nesesè. E Lesentespri Bondye, si kite l fè yon travay lakay ou, nan kè ou, w ap kapab fè akonpli tach sa avèk jwa e ke Bondye ap beni w an retou. Ke Bondye kapab beni nou, nou salye w ankò yon fwa dans le bon nom de Jésus. E se tou sa nou te pote pou ou nan jenerasyon sandwich la. Bondye beni. Amen. Mèsi anpil, anpil. Amen, amen. Nou kontan, nou kontan anpil pou tout enfòmasyon sa ke w pote pou nou. Amen, amen, amen. E mentnan, kon sè Marie sot di nou, se kounye la n ap pran kesyon. E kiyès kounye la ki genyen yon kesyon sou tout sa sè Edmond sot eksplike e ensi ke sè Marie? Bondye beni. M ap kòmanse avèk yon kesyon pou ou, sè Edmond. Pou yon moun ki nan sitiyasyon jan nou sot di a, m te tande w di konsa ke li difisil, nou pa ka jwenn yon bon zanmi nan mond lan ki ka ede nou. M te vle fè yon ti pase sou sa, paske m konnen anpil moun ki pa kretyen, men ki bon moun e ki gen bon zanmi. So, m pa konnen nan ki kontèks ou te di li, si w te ka klarifye sa pou nou. Paske m konnen anpil moun ki pa nesesèman kretyen, men ki gen de bon zanmi, ki vrèman bon zanmi a moun. Paske nou pa ta vle moun yo ale panse ke si yo gen yon bon zanmi, ke yo ta renmen pataje reyalite lavi yo avèk yo, ke yo pa ta kapab. Sè Edmond? Ou mansyone kretyen an, sa vle di ke ou ka fè moun nan kredi. Paske Labib di malè a lòm ki se konfye an lòm, men gen lè moun ap manje menm pen avè w, l ap manje menm pen e menm pawòl la avè w, donk ou plis ka fè l kredi. Men se pa ke nan mond lan ou pa ta ka jwenn yon bon moun ki ede w nan sans sa. Ok. An menm tan, m ta renmen poze kesyon an lòt fason an tou. Èske se tout moun k ap manje menm pen avèk ou a tou? Paske, e Jida, èske se tout moun sa yo tou ke w ka fè konfyans senpleman paske y ap manje menm pen avèk ou, paske yo nan menm, yo gen menm fwa avèk ou? Bon, repons la li an de sans. Pa egzanp, pa gen nan youn de nou la a ki sou liy nan e ki pa genyen yon fanmi nou ki pa konvèti. E souvan, fanmi sa a ki pa konvèti a, ou gen plizyè moun nan fanmi w ki pa konvèti, men gen de twa ladan yo, ou tèlman kole avèk yo, se kòmsi yo te konvèti. Donk, e nan moun sa yo, gen ladan yo ou ka fè konfyans, gen ladan yo ou kapab apiye sou yo pou kèk bezwen. E pafwa genyen sa yo rele zanmi mityèl. Ou ka gen yon fanmi w ki dou, ki saj e ki genyen yon zanmi li, e ou vin fè, li vin fè pati, e li vin nan sèk la. E mentnan moun sa a, ou kapab apiye sou kèk bagay ke li di w fè. Paske nou menm k ap viv, nou se kretyen, Bib la di nou pa fè pati de mond lan, men souvan nou bezwen yon moun sou wout nou. Pafwa moun sa gen dwa pa nan legliz, moun sa gen dwa pa nan menm legliz avèk ou, e moun sa gen dwa pa konvèti. Men moun sa gen de pawòl ke li ba ou, an nou pran, m ap pran yon egzanp, li genyen yon dam ki, m te gen nyès mwen ki t ap marye an 2007. Dam sa li fè cheve, men li rete lwen nou. Dam sa li saj, dam sa li dou, e lè l ap pale yon kote, alò se yon don ke li genyen, lè l ap pale yon kote, ou oblije tande li paske li genyen lakay li. E gen de fwa, m pa di m konn rele li pou m mande l kèk konsèy, men mwen itilize des expressions pafwa ke lè l ap pale, li pale nan yon sans ke gen pawòl li ou kapab itilize. Se nan sans sa a ke pafwa nou pa sèlman gen moun legliz sèlman, yon frè nan legliz sèlman, yon sè nan legliz, men nou kapab itilize yon moun ki nan mond lan. Se konsa mwen m wè l. Amen. Nou panse ke nou tou lè de, nou byen pale. Sa sè Edmond di a, sa se nan ideyal la. E se sa l ta dwe ye. Paske anndan legliz, nou ta sipoze moun ki pi bon youn pou lòt. Nou ta sipoze jwenn tout sa ke nou bezwen anndan legliz avèk frè nou, avèk sè nou yo. Men an reyalite, nou konnen ke anndan legliz tou, nou gen, se pa tout moun. Ou konprann, k ap di Senyè, Senyè, epi k ap di l tout bon. So, se sa k fè m panse fò nou vrèman egzèse disèneman pou nou wè a kiyès n ap pale, ni deyò a, ni anndan legliz. Ou konprann? Paske gen bon moun deyò a tou, gen bon moun anndan legliz tou. Gen move moun deyò a tou, gen move moun anndan legliz tou. So, se pa paske moun nan anndan legliz, ou ka di w, nou toujou di si w gon chwa w ap fè, pito w pran anndan legliz olye w al deyò a. M dakò avèk sa, men sa pa vle di ke ou p ap rive yon kote ke ou ka jwenn yon move, yon tèt chaje anndan legliz la tou. So that's good, that's good. Mèsi anpil. Bondye beni nou. Ok. Sa m t ap mande nou, pou moun ki marye yo, an nou di ou se yon fanm marye, ou petèt fèk gen 50 an, ok? W ap jere sante w, w ap jere sante mari a tou, paske li nan men w, se pa w li ye. So, n ap jere sante nou. Men kounye a, ou gen paran w nan men w, w ap jere yo tou, yo nan kay la avèk ou. Ou se fi a. Epi men, an nou di se yon sèl paran, pou nou fè ba nou ti jan mwen konplike. An nou di ou gon sèl paran nan men w, e se yon paran ki malad, so fò w reponn a tout bezwen pou li. Epi men ou menm ankò, ki gen yon timoun k ap bay pwoblèm. Petèt pitit sa, se youn ou te konn ap pale toutan, li pa janm tande w, epi kounye a, chak semèn l ap pase bò kote w pou l, li pa nan kay la non, men chak semèn, li bezwen 20 dola, li bezwen 15 dola, li bezwen lajan. So, kijan, kisa nou dwe fè? Nou menm ki sou liy nan, tanpri, ou menm ki pase nan sa. Ou pa oblije di nou kote pase ladan l non. Men, si w gen eksperyans, si w gen zanmi ki pase nan sa, epi w wè kisa yo te fè pou yo te ka pi byen viv, kijan pou malere sa a jere mari sa a kounye a ki di konsa ke, cheri, ou pa gen tan pou mwen. Cheri, tout tan w pase nan manman w, tout tan w pase nan pitit ou, mwen menm, mwen gen bezwen, m pa ka jwenn ou. Epi moun sa, li kòmanse ap gade deyò, medam yo deyò kòmanse ap ba l ti ankourajman. Kijan pou moun sa fè pou l jere mari sa, pou l jere maryaj sa, pou maryaj sa pa degrengole nan men l? Bondye beni nou. Bondye beni w, sister chérie. Bon, e nan sitiyasyon sa, sa depan de atachman mari a avèk madanm nan. Paske nan sitiyasyon sa, ou ka responsabilize mari a. Ou konprann? Sa w fè, piske ou gen paran ki, si paran nan kay la, li ankò pli fasil. Ou ka di, cheri, vini, vini, m pral okipe manmi, pote dlo pou mwen, silteplè. Ou fè l patisipe nan sa w ap fè a. Epi lè, pa egzanp, ou gen dwa ap fè manje, epi ou di, cheri, kote w, vini m pale w, pote manje sa. Al, tanpri, kòmanse met nan bouch manmi pou mwen, m ap lave veso yo, m ap vini. Kòmanse met nan, ou fè l patisipe nan travay la tou, kòmsi ou di l konsa, lè m fini pou nou ka fini pi vit, n al chita pou nou pran repo ansanm. Ou konprann? Ou fon jan, ou entwodui li, ou fè l patisipe nan aktivite yo, de fason pou l pa santi ke ou kite l nan kwen epi ou menm w ap okipe afè manman w, bagay, ou fè l patisipe ladan l, ou ka fè l konsa, de fason pou l pa santi li ekate, se swen manman w ap pran san rete, e ke ou pa wè l ankò nan kay la, bagay. Epi timoun nan li menm, ki toujou gen bezwen. Sa ki konn rive avèk timoun yo, gen de paran, demen si Dye ve, lè timoun nan pa itil tèt li, se ou menm l ap tcheke pou tout bagay. E timoun nan gen dwa, si li vin pèdi travay li oubyen l malad, li gon pwoblèm, se yon lòt paire de manche. Men, on moun ki nan ventèn, ki nan trantèn, Li pa sipoze se ou menm paran ki fin fè peye pou etid, ou fin fè tout kalite bagay epi pou responsab li ankò met sou li. Se paske paran yo konn pran two ta, yo bezwen fè bèl a pitit yo, yo pa janm kite timoun nan al travay. Pa egzanp, mwen gen yon moun mwen konnen, men sa l fè. Depi timoun nan gen laj pou travay, li gen twa pitit gason. Depi yo gen laj pou travay, li tou mete yo nan travay depi a 15, 16 an. Yo lekòl, lè yo sot lekòl oubyen lè yo gen weekend, li fè yo pran part time travay, yo abitye avèk travay. Paske li di konsa, li menm l ap travay, yo wè se travay li travay pou l posede tout sa l genyen, yo menm se pou yo travay tou, l pa pral mete timoun chita e pa fè anyen. Paske li di konsa, lekòl yo, lè yo vini, yo di yo pa gen devwa, yo pa sesi, yo pa sela, yo p ap fè anyen. Yo ka al fè yon 4 èdtan aprè midi, oubyen lè weekend y al travay. Donk sa ap ede timoun nan pou l gen ardeur au travail depi l piti. Men si ou kite l chita pou jiskaske l fini 18 an epi l ale nan kolèj, sesi sela, gen k pa vle al nan kolèj la, yo pa vle al aprann metye paske yo lezi depi lontan, yo pa janm fè anyen. Pa egzanp, mwen menm mwen leve Ayiti. Manman m te konn travay. Manman m pa janm fè yon sèl travay. Manman m toujou ap travay. Li pran yon djòb lesiv, li pran yon djòb fè manje, epi lè fini li gen yon bak sirèt, li gen bagay. Li di w konsa, al chita bò bak sirèt la. Ou konn nan lekòl la, l vin vann devan lekòl ou a, epi lè rekreyasyon pou al jwe, li di w vin kanpe pou mwen, pou timoun yo pa, pou m ka vann pou bagay. Li fò, li toujou fè nou patisipe nan tout sa ke l ap fè. Ebyen, lè nou tout tou, nou tout fè biznis, lè nou vin gran, nou toujou chèche bagay pou nou fè, paske depi nou leve, nou toujou ede manman m nan sa l ap fè yo, nou menm lè nou vin gran tou, nou pa janm chita. Nou toujou ap travay tou. Donk, sa ap ede w pou ou pa gen timoun k ap vin ba w plis pwoblèm pandan ke ou, eskize. Pa gen pwoblèm. W ap di yon. Non, m ta pral di w konsa, m ta pral di w konsa, konsèy sa yo, yo bon konsèy pou yon moun ki gen timoun ki piti toujou, ki ap grandi toujou, men nou, an nou avanse paske nan jenerasyon kote ke nou ye a, nou pa ka retounen dèyè pou n al re-elve timoun yo. So, kounye a, yon moun ki jwenn li nan pozisyon sa, kèlkeswa rezon timoun nan rive nan pwen sa, kote l ap vin kot manmi pou kòb, epi manmi nan mitan li menm avèk paran yo kounye a, yon moun ki jwenn li nan sitiyasyon sa, kisa pou l fè kounye a avèk timoun sa, kèlkeswa rezon ki fè ke l konsa kounye a, ou konprann? Ebyen, sa moun sa ka fè sèlman, ou ka konseye timoun nan, di l pou l chèche yon travay, ou ale dousman avè l, w a di konsa ke, ah, manman m malad sèjousi, mwen pa tèlman genyen non, m ap ba w jodi a, men wè si w jwenn yon travay, okontrè si w jwenn yon travay pou ban m yon kout men tou, paske m an bès anpil la, ou pale avè l kalmeman, paske si w al fè l malonèt bagay, ou gen dwa pa janm wè l ankò e ou p ap kontan. Ou konprann? Kounye a la menm, ou oblije, ou ba li, ou di konsa, ah, entèl, ou wè toutan m jere w, m bagay, men sèjousi manman m tèlman pa bon, m pa ka travay, m pa gen mwayen pou mwen bagay, okontrè, m ap lapriyè, an nou al lapriyè pou m wè si Bondye a fè w jwenn yon travay, menm ou menm ou ta vin ban m yon kout men, paske m bezwen tou, m pa ka travay. Ou pale avè l dousman, ou pran l lwen, ou mennen l prè pou w wè si l a chèche yon aktivite pou l fè. Epi ou kontinye priye pou li tou, pou Bondye fè li chanje, fè l vle travay, ou konprann? Ou fè l, ou pale avè l dousman pou l pran konsyans ke li dwe al travay pou l ba w yon kout men, ou konprann? Ou pa al repwoche l non, talè si w di konsa w te peye lekòl, m mete w lekòl, m bagay kounye a ou menm pou e mwen k ap ba w kòb, ou pa pale konsa. Ou prale dousman. W ale dousman, ou di l konsa, bon, entèl, ou wè toutan m te konn lonje men ba ou bagay, men m vin rive nan yon moman la, papa m oubyen manman m kouche, se mwen menm k ap fè e defè, bon, menm tan m pa gen pou m al travay, paske fò m okipe l, m pa ka kite l mouri, m pa ka kite l nan salte. Donk, okontrè, ann ale, ann met ajenou pou n priye. Si se yon moun ki nan lapriyè, si l pa nan lapriyè, w ap di, m ap priye pou ou, men, e pou Bondye fè w jwenn travay pou w ka ban m yon kout men, paske m nan bezwen anpil la. Menm lè se pa sa vre, men w pale avèk li nan sans sa, pou li kapab konprann, pou l chèche yon bagay pou l fè, pou l ka ede w. Ou di l ou bezwen èd kounye a. Konprann? Ou pale avè l konsa, de fason pou w ka jere. Yeah, paske sa n ap chèche, se Se solisyon, kèk solisyon pou moun ki nan sitiyasyon yo kounye la. An sonje nou te kòmanse avèk pou mari a. Paske ou te di nou mari a, ou ka responsabilize mari a, fè l ede w. Men se pa toutan. Si moun nan deja, si moun nan, sa n ap di yo la, sa w wè sè Judith sot di an, gen pou yon kategori de moun l ap mache, se yon bon konsèy ke l ye. Konsa tou, yon mari k ap sa, mari a deja ap fè jalouzi pou de moun sa yo, pou de jenerasyon sa yo, li santi ke dam nan pa la pou li, li pa pral nan ede l pran dlo, al ede l pote manje bay, li ka fè sa deja, ou konprann? So, m ap mande si pa gen lòt moun ki sou liy. Amen, amen. Gen yon dènye pawòl ke n ap di sou si timoun nan, yon jèn ki petèt kite kay la e ki ap pase vin chèche yon 10 dola, ebyen mwen menm sa mwen avanse nan yon jèn ki kite kay la, kèlkeswa laj li, 27, 28, 30 an, petèt se lè sa yo, yo plis vle kite kay la. Ebyen mwen menm, mwen sot tande byeneme a ki sot pale e tèlman byen, sa m ap ajoute nan afè vin chèche yon 10 dola. 10 dola sa, si ou pa bay li, si gon bagay ki rive, ou gon regrè ou kapab genyen nan kè w. Donk, prefere ke nan sans sa, ou bay 10 dola a, paske genyen ladan yo ki pa ka travay vrèman. Paske tèt yo pa la. Yo pa sou travay, yo pa konnen pou y al chèche yon travay. Oubyen yo t ap travay, tèlman yo pa ka travay, yo retire yo nan travay la. Donk, konsèy pa mwen, se bay 10 dola, bay 20 dola, poukisa ou bay li? Ou bay li a pitit ou. Poukisa ou bay li? Ou bay li paske se yon devwa. Paske, mes bien-aimés, yon manman pa janm sese, paran pa janm sese d'être yon pè, e sitou se manman ki gen pwovèb sa sou li, manman pa janm sese d'être manman, malgre lè l antre dans la tombe, non manman sa ap site toujou. Donk mwen menm konsèy pa mwen, se bay 10 dola la, bay 20 dola paske ou genyen li. Si ou pa genyen, ou tou pa genyen. Men si gon bagay ki rive, regrè kapab, remò, regrè kapab tounen nan remò, epi ou rete avèk remò sa, petèt pou jiskaske ou rantre dans la tombe, prefere m te bay li, prefere mwen te bay li. Ebyen, wi, yes, se sa mwen menm mwen wè. Donk, mes bien-aimés, lè ap mache, nou pral priye pou nou kapab. Nan moman sa, n ap remèt a sè Marie Paul ki va fini pou nou avèk priyè e benediksyon à la gloire de Dieu. E de mo tou, si w gen de mo pou konklizyon, sè Marie Paul, nou lage tout sa nan men w, ok? Bondye beni w, cheri. Bondye beni w. Sa mwen kapab konkli, nou di Bondye mèsi pou fason ke sè Edmond te fè ekspozisyon an. E nou ka remake ke gen anpil moun ki nan difikilte sa yo, ke yo gen manman pitit, pitit pitit, manman, granmòdè. Men tout sa se yon gras, paske gen moun ki leve yo pa jwenn manman yo, pa konnen yo, yo pa jwenn pyès moun pou yo te ki babysit yo, ni pou yo menm pou yo te ka ede lè moun nan nan difikilte. Men nan tout sa nou kapab di, si toutfwa yon moun ta gen yon manman ki ta vin parèt, li se ou sèl ki ka ede l, nou nan yon gwo peyi, nou ka mande yon èd a yon nès leta ki kapab ede nou soulaje difikilte nou, y ap ba nou yon èd a la mezon, epi sa t ap soulaje w, ou ka toujou kontan pou wè manman w avè w, e ou ta gen plis tan pou tèt ou, avèk pou pitit ou, avèk pitit pitit ou, e ke Bondye beni w. An nou priye de Seyè. Seyè etènèl, Dye toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou santi nou kontan lè nou reyini sou liy Samarita. Avèk nou tout sa k te reyini aswè a pou n te tande ekspoze Sè Edmond apwopo de doulè fanm. Se vre fanm gen anpil doulè pou yo travèse, chè Seyè. Men nou menm kòm kretyen, nou gon avoka bò kote Papa nou, kote nou ka prezante tout difikilte nou yo, doleyans nou yo ki kapab ede nou pataje tach la menm jan e Moyiz, Jetwo, bòpè l, te ede l pataje tach pèp Izrayèl kote ke l te genyen pou l te mennen nan Kanaan. Chak moun ki la, Seyè, yo gen yon doulè, yo gen yon difikilte, yo gen yon bezwen, yo bezwen ou menm an premyèman kòm zanmi yo, yon zanmi ki espesyal, ki ka oryante yo vè tout bagay ki bon, ki agreyab, ki pou rann yo an jwa, an pè, pou yo gen lwazi, e pou yo pa gen twòp strès, ni twòp difikilte mantal. Mande pou va beni chak moun ki te monte, ke l se te yon gason, ke l se te yon fi, ou va voye zanj ou kanpe bò kote yo, pou pèmèt ke nou kapab defann nou nan chimen lavi a, nan tout difikilte ke nou kapab rankontre. Beni, beni sware a, se te yon jou beni ke l te ye, m kwè tout moun te jwenn yon bagay ki satisfezan nan sa ke yo t ap koute. Beni sè Edmond a fanmi li, a manman li, avèk tout e li nan mari li. E beni nou chak Seyè ki te monte sou liy nan. Men nou pral desann, nou mande w pou w va voye zanj yo kouvri nou anba lonb de gras ou, pèmèt ke nou kapab pase yon bòn nwit nan prezans ou e nou kapab leve demen si Dye nan jounen nou, e nou ka retounen ankò pou tout semèn nan, pou nou kapab tande lapawòl avèk sijesyon, chè Seyè, ke w ap voye pou nou pou ede nou sòti e move nan difikilte ki twò lou pou nou. Avèk nou konsa, Papa. E paske nou beni nou jis mèsi o non de Jezi Kri pitit ou nou priye w ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Sòm 46 vèsè 10, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Sou sèt pawòl ki vin d'en que la paix et la grâce de Dieu qui surpassent l'intelligence des hommes, l'amour de Dieu le Père Tout-Puissant, la paix du Fils et la douce intime communication du Saint-Esprit fait trois fois saint, soient et demeurent dans le cœur de chacun de nous, sur nos parents, nos familles et nos enfants, dès à présent et au siècle des siècles. Amen. Que Bondye beni nou, Samarita.